Wi, di m non, Kalo. M panse w konprann sa w wè a, Kalo pa gen anyen pou l di w. Anyway, m pa ka al kanpe pale anpil ansanm avè w la paske dènye mo w te jwenn mwen, w te vle bat mwen pou nèg la. Cheri, m ap tann ou anndan an, degaje w. Epi m pa gen tan pèdi non, epi pa pran anpil tan, oke? Ou konn sa m ap di w, Chedou? Gade non. M gon sipriz pou w tande. Pa pale anpil, ale m ap vini. M ap tann ou. Sa! Gade, ou mèt ale epi n ap pale, m ap rele w. M mèt ale, w ap rele m. W ap rele m kisa? Wè, depi jodi a m ap di w sa. Depi jodi a m ap di w sa, Kalo. Pa rele m sou telefòn mwen. Pa chèche wè m. Paske, imajine, wè, moun ou pran, se li k t ap ban m konsèy pou m te pran w, ou tete mwen. Tete mwen? Wi, paske, o wi, w al kwaze avè m lakay li. Wi, wi, pase. Ou pa ka, ou gentan bliye, paske se gason yo ap bliye. Men talè, mari demwazèl la la, ban m di w, mari demwazèl la se zanmi m. Ou pa gen anyen pou di. Èske w konnen kisa mwen avèk l ap di? Ranje pou l ranje fanm nan pou l voye ba w. Mwen menm mwen pap la. Ou tande sa m ap di w la Kalo, pran sans ou byen. Ou wè kalòt la m ba w la, e pou yon sèl kalòt m t ap ba w. Ok, ok, ale. Non, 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 tann, tande, tande. M t ap ba w plis, m rezève rès la pou Chedou. N ap pale, n ap pale, n ap pale. Pa bliye, pa bliye yo mete m deyò lakay ou. M pa mete w deyò, n ap pale, m ap rele w. M pa mete w deyò. Yeah man, bro. Bèl gason m ye G. Bèl gason. M di w fè m jwenn krèm sa. Pa pase krèm. Yo, pa pase krèm. Wi papa. Nèg Ayiti yo pran pase krèm monchè. M pa wè, imajine w. Yon nèg k ap pase krèm menm premye m wè l. Nèg Brezil yo pa pase krèm non. Poukisa m oblije pase krèm? Mwen fèt tout blan. Tout anndan m blan. Yeah. Tout blan. Yo, yo, tout anndan m blan G. Ou santi w se yon blan gason, jan m konn tande. Non, m se yon blan gason. M se yon krèm gason. Dizon men sa k ap fèt non papa? Nou pa kwaze menm non. Monchè, n poze trankil. Uma terra com alma. Uma terra com alma. Pou Kalo fè m kalte wont sa, ou konnen bagay la enève mwen, pou m vin kay Kalo, m jwenn Kalo a lòt fanm, kounye a Kalo fout mete m deyò, Kalo fèmen pòt pou mwen, kòmsi pou Chedou. Bon wè la, pandan m, bon, m ta pral pase dezabiye mwen, bon m pap dezabiye m non, m ap tou fè wout pou m al, pa konnen kibò m ka jwenn a mari Chedou, fò m fè mari Chedou konnen aksyon Chedou ap fè a. Pase si Chedou panse li ka retire manje nan bouch mwen, mwen m ap retire manje pa l la nan bouch li tou. Oh, on vèmin konsa menm, pou m esplike w tout sa k ap pase, mwen menm gad pou m konsa m pran nèg la kounye a gad sa w fè m. Mwen m ap montre l kiyès ki Laura. Sa k regle m pa wè w lontan non. Ah, ou konnen m fè yon ti kache tou piti, bagay sa yo. Ou pa fè sa, ou pa kache. Monchè, kòman w kontre m la? Ban m gade kè w m wè si kè w pa bat fò. Paske m gen yon nouvèl cho pou ou. Nouvèl? Ou chonje tou dènyèman m t al lakay ou? Wi, m sonje sa. Epi ou chonje m te wè Kalo lakay ou, bagay sa yo, epi ou konnen, m te leve kite pou mwen a madanm ou te dyaloge. Apre sa, se dezyèm fwa ou te leve, ou te kite nou t ap dyaloge, men premye fwa, Kalo te la, ou te la. Ok. Sa k pase menm? Bon, se madanm ou ki konn ap ban m bon konsèy. Pandan madanm ou ap ban m bon konsèy, e bon zanmi m li ye. Mwen menm m te konsidere l kòm bon zanmi. Monchè, m pa kache di w, jodi a la nou sot fè yon brek. Kòman sa? Yon kwazman. Kòman kwazman? Oh. M sot bare madanm ou. Kisa? Pa kose. Wi men, kòman sa pase menm? Tout bagay anfòm? Bon, tout bagay anfòm, m te fè yon jan pou m retire kò m nan dosye a. Retire kò w nan ki sans? Kòmsi ou bay demwazèl la vag? Wi, m te oblije. Rezon an, e mesye a renmen madanm. E tifi a tou li renmen mari l. Se yon bagay li pa t jwenn. Ou konnen ki pwoblèm fi. Fi konprann nou menm gason nou pafè, nou ka fè tout bagay, nou fèt pou nou fè tout bagay. Nou pa gen pasyans ak nou. Konprann? Bon, li bon tou lè w jwenn jan de fi sa yo paske gen gason ki pa jwenn chans pou yo gen fi ditou, ditou, ditou. Se nan jan de fi sa yo, yo ka pwofite yon seri de bagay epi. Monchè, m pa t twouve l lojik non, papa. M pa t twouve l lojik paske bagay sa t ap toujou mal fini, man. Konsa m di w la, t ap toujou mal fini. Paske imajine w, man, nèg la envesti nan madanm li, nan achte machin, nan achte yon pakèt lòt bagay, man. Yo. Bon, ou te kontan la, ou te la deja, man, men, yo. M pa t ba w konsèy koze, man. Wi. Sa se yo di a. Bon, madanm mwen di Kalo k t ap koze avè l. Kalo vin lakay la se fè foto, e mwen foto Kalo sou telefòn nan. Li gen dwa di w sa epi pou jis pa konprann li. Ou pa konn sa k fanm. Bon, m konprann sa k fanm nan, men m fè madanm mwen konfyans. Ou fè madanm ou konfyans? Ebyen, kòm pwovèb la di, pwason fè dlo konfyans, dlo kwit pwason. Mwen menm mwen di w m sot bare madanm ou kay Kalo la. Mwen menm Kalo te gon fi ki te avè l, so nou te chwazi pou nou te ansanm. Kounye a Kalo di ban m randevou m al lakay li. Lè m rive m jwenn madanm ou, madanm ou di oh non te gentan, m te gentan di w kisa n ap fè Laura, m te gentan di w konsa, e w ap gen nèg, e m ap bay nèg la yon bagay, w ap bay nèg la yon bagay, sa pa anyen paske nèg la pa gen fanm. Se sa? E sa l te di, men mwen menm m te gentan demontre l m pa t konprann sa. Bagay la gen nan vire, bon, sa m pral fè la, m pral veye, m pral mete kontwòl. Pou m tande nou. Lè m kouche bagay sa yon ti jan li domine m. Lè fi a te rive yon moman ekonomikman li pa t bon. Kounye a l al lwe yon ti bout chanm kay ki pa gen anyen ladan. E mwen menm, m pa ka fè sa mari a te konn fè yo. Ti travay, ti sa m ap touche a avèk salè mari a, se nètman, nètman diferan. Ya, te oblije. M kontan, m kontan tounen lakay mwen paske yo, sa fè plezi m. Tounen jan w te ye a, n ap toujou ka bwè gwo ansanm yo. Yeah, monchè, fò nou wè wi. Paske m ap, fò dimanch, dimanch fò n vin bwè de twa byè, hein. Pa gen pwoblèm, man. N ap kwaze. Paske bagay yo ap tonbe. Kwaze. Men. Rèd wi. Te kontan wè w, papa. Mwen menm tou. Ok, afè. Afè. M ale wi, man. Yeah, yeah, pa gen pwoblèm. Kwaze. Yeah. M di w la, m pa ka bay manti, paske sa k fè m chwazi esplike w sa, m te vrèman renmen nèg la. Epi pou m wè madanm ou li gen w, m pa t janm panse l te ka fè m sa, sa k fè m te chwazi fè l konfyans. Men jodi a se li k vann konfyans mwen, l vyole konfyans mwen nan yon sans bon. So mwen di w sa, bon pou mwen menm Laura, mwen m on bwa ki chomye m pa pè chalè, w mèt di l se mwen menm menm ki di w sa. Bon, kòm ou di, bon, m p ap pou reyaji, m pral mete veye l. Yeah, m ap veye l. Enben ok, pa gen pwoblèm. Lè w met moun nan k ap veye l la, m pa konnen si m ta wè l. Mwen menm k ap fè sa. Enben ok, m t ap di w si m ta wè l yon lòt fwa nan pozisyon konsa avèk Kalo, kòm Kalo a e pa yon moun m ap chwazi fè fas avè l, m t ap fè foto pou m montre w bèl prèv. Men m pa t panse m t ap wè avan m pa t fè sa, antoulèka w a konn kòman w ap jere bagay yo paske jan m wè w ap jere madanm ou an la, madanm ou pa gen mil rezon pou l ap fè vye bagay sa yo papa. Ebyen ok, m p ap rete non, m ap desann pou m ka ale men nou m ap jis m ap rete tann ou. Dakò. Dakò. Fò n kwaze. Ebyen ok, n ap pale. Ebyen ok, dakò. Cheri, m kontan wè w, m kontan wè w, m kontan wè w kòkòt. Sa k pase? Kòman w ye? Kòman bagay yo ye? Osijè de tounen kay mari m nan, m te gentan rele mari m di l ke m ap tounen. Li montre m ke li vrèman enterese pou l tounen nan kay la. Mwen menm tou, m byen kontan retounen nan kay la paske mwayen m te kòmanse fini, epitou m ap byen kontan rejwenn mari m, men m espere ke l pa retounen sou mwen. Bon, e la, m ta swete ke depi li aksepte pou w retounen pou w al jwenn li, ou pa ta pran yon tan ki pou. Mesye, m vrèman sezi. Sezisman sa mwen m pa ta ka kenbe l pou kò m vre. Paske m wè madanm misye, mari misye, manzè twò ap okipe manzè, wè la m tèlman sezi m ap depale. Mari manzè twò ap okipe manzè pou manzè fè m kalte tchanpan sa. E sa pa pase pou mwen avè l non, m gen pou m kontre nan wout avè l pou m fè yon bon dyèl ansanm avèk manzè. Li retire manje a nan men m. M retire manje pa l la nan men l tou, pa gen anyen nan sa non. M pa konn si w konprann non. Okontrè, m gentan fin fè malèt mwen la, se machin nan m te prete kòlèg mwen pou m t al jwe para, m ap pase tcheke l epi pou m ka pran machin nan pou m tou pase pran malèt mwen pou m ale. Ok, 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 men Si w rele l vin chèche w, li p ap vin chèche w? Non, ou konnen l pa gen machin nan men l. M te sòti ak tout machin nan. Bon, l ap. ap difisil. M ap tann machin nan de preferans pou m tou antre lakay la. Ebyen, l ap bon kòkòt, fè sa pli vit ke posib, piga ou rete tann ankò. Antouka, m pa ka tann non pou m wè. M te sipoze gentan la wi. Wi, paske nòmalman li di w ke li aksepte, fò ou moutre l tou ou dwe kontan, ou te manke l, bagay sa yo, ou pa konprann? M ap montre l sa, m ap retounen, epi tou m espere tout bagay nan plas yo. Ou sipoze pridan, epi tou ou konnen love ou pa t konn ba li. Chèche pou ba l plis love ou pa t konn ba li pou ogmante sou bagay yo. Antouka, ou di yon bon bagay la wi. Ou konnen, jan pòz ou pa t konn ba li, jan ou pa t konn ba l bagay la, ou dwe gen bagay pou wè si w a retire mit ki nan tèt li yo. Ah, m ap fè sa. M vrèman kontan wè w wi kòkòt. M kontan wè w cheri. M prese. M pa ka manke w tou cheri. M prale devan la, m prale dèyè yon bagay. M espere ke m ap rele w pou m konn kòman sa ye. Dakò cheri? M kontan wè w. Babay. Babay. Sa m wè la, sa yo di a e sa vre? Sa l ye la? Sa l ye la? Kòman sa l ye la? Hein? W ap veye m kounya? M ap veye w kounya, men vini non pou konn si m ap veye w. Vini non. Desann matmwazèl. Se raz, li tonbe nan veye m kounya. Li swiv mwen. Men se madanm ou ye. Menm si sa, men li pa gen dwa pou l swiv mwen. Men finalman ou pral kote l? Sa pou misye fè? Ou pral kote l? Non, e li menm k ap swiv mwen. M ap kite l desann pou m wè ki reyaksyon l, kisa l ap vin fè. M pa gen anyen pou m fè. Yo, banm di w bagay. Ou pa menm konn sa fi a vin fè la menm. Pa gen pale, m pale avè w. Non, non, ou pa konn sa fi a vin fè la. Pa gen, pa gen. Non, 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 non. Tande, banm di w bagay. E fi a vin la pou m rann li yon sèvis. Sèvis? Non, tout sèvis se sèvis. M rann yon sèvis. Se vre, avan sa ou te vin mwen te fè yon pakèt estipidite bagay sa yo. Men jiskaprezan e patnè m ou ye. Pou mwen e patnè m ou ye. Pou ou, e pa pou mwen. Men pou mwen e patnè m ou ye. Talè, ou pa bezwen di mwen. Kote w pral la? W ap swiv mwen oubyen w ap veye m? Talè w pral konn se veye m ap veye w. Sa, lè w di talè m pral konnen, sa w ap fè? M pa konnen, talè w ap konn se veye m ap veye w. Ou pa twouve w raz? Raz nan kisa? A monchè, poze monchè. Yo, pa mwen, wè, se pa depi blan. Non, poze, talè, ban m di w bagay. Talè, ban m di w bagay. Sa w pral di m? Men se t ap pi saj si w te mande madanm ou pale avè l. M pa gen anyen m pral di ansanm avè w. Ebyen m pa gen anyen m ap di tou non. Ah, poze tjou, poze tjou. Pa manyen m. Non, poze w ap pale. Pa manyen m. Moute machin. Non. Pa misye ap Non, m pa t vin avè w, m pa t vin avè w. Yo, poze. Moute machin nan, poze tjou, poze tjou, poze. Moute machin nan. Poze tjou. Poukisa? Yo, poze, poze, poze. Yo, poze nou. Al lakay ou, jenn nonm. Poze nou menm. Al. Antouka mesye, Linda di m l ap retounen al jwenn mari l, l ap vrèman enpòtan. Men sa m ta swete, pa ta swete manzè rekontinye ansanm avèk menm bagay yo. Si e pa sa, l ap mal pase. Antouka, Bondye konn tout bagay, Bondye p ap kite fwaye a kraze. Gason kisa? Yo, men sa fè men? Yo, poze men. Yo, moute machin nan. M pa t vin la avè w. Yo, poze men, poze men. Sa w vin fè la? Ou pa t vin la avè m. Ou gon moun la? Wi. Kiyès ou gen la? Ou pa bezwen konn kiyès m gen. A poze men. Ou pa gason men non. Kraze do pye w men. Ale non. Aprè sa, ou pa ta fè mal. Poukisa? M te sipoze kraze tèt ou, ou pa p viv ankò. Poze non men, poze. Moute machin nan, matmwazèl. Non, m pa pral avè w paske m pa t vin avèk ou. Ou pa t vin avè m? Poze Non. tjou. Yo, ou pa t kase po wi men. Yo, monte machin ou men. Lè m rive lakay, m ap ret tann ou tande. Ki bò w ap tann mwen? M pa konn se te pou mòg, se te pou antèman. M pa konn kisa l ap ye. Ok. Ok. Bon, final, sa w fè? M sezi wi. Men misye t ap swiv ou. M pa panse misye t ap swiv mwen. Men se pa machin li. Li prete machin nan pou l vin swiv mwen, m pa panse misye ap fè yon aksyon konsa. Chaje. Men sa l fè a pa bon vre non, men imajine w. M nan vo, si m pa t jwenn li. Men kounya non, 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 kounya la, m pa, e pa li ki enpòtan. Sa ki enpòtan? Si l deside mete w deyò, sa w ap fè? Enben, w ap chache yon kote pou mete m. Konsa, w a tou genyen m pou kò w, m a tou genyen w tou. Èske w ap prè pou sa? A wi. Sò ke enkyetid mwen pou w se pou l pa ta ba w kou. Paske si m. Si l ban m kou, m ap fè polis pou li, m nan gran peyi. Ou pa bezwen enkyete w, m ap jere misye. M ap jere. Ou jere sa? Men finalman, ou pa oblije rete, ou dwe al tousuit. Pou m ale san m pa fè anyen, oh. M vin la, lòt la fè m fache pou pa fè kè m kontan. Pa fè sa cheri, oh. Non. Ou fè kè m kontan anvan m ale. Non cheri, ou pa bezwen enkyete w, pa panse a bagay sa oh. Si n ap pase yon ti moman ansanm epi w ap fè kè m kontan, sa w panse? Bagay la, mwen pwoblèm mwen se enkyetid mwen pou ou. Ou pa bezwen enkyete w, ok? Ou pa bezwen enkyete w. Ou pa bezwen enkyete w, tout bagay ap ok. Depi m di w m ap jere l, e pa fi m ye? M ap jere l. Apa m te jere w. Ou te manke m. Je t'aime. E você vai ver a magia. M rive la m pa konn sa misye pral di m. Nenpòt sa l di m nan jan l vini m ap pran. M rive la m pa konn sa misye pral di m. Nenpòt sa l di m nan jan l vini m ap pran. Bon, mwen rele l wi. M degaje chèche yon kote m rete. Alo? Cheri? Ya, ou anfòm? Wi, m rive lakay mwen wi. Ou konnen aprè sa k sot pase an la devan lakay ou a, m rive, m jwenn malèt mwen deyò, m jwenn pòt la fèmen, m pa jwenn moun la non. Ebyen kisa m ap fè? W ap degaje chèche yon kote mete m? Èske m ka ret nan lari an? Li met malèt mwen deyò e m p ap ka rete, m p ap ka rete nan kay lan la, swa pou l ta vin tire kou sou mwen, pou l ta vin fè m yon bagay. W ap chèche yon kote pou mete m, degaje w. Degaje w pou vin chèche m antouka. Men m deja ap sot deyò a la, m ap tann ou. Men malèt mwen tou nan men m, dakò? Ebyen oke, pa gen pwoblèm, m ap tann ou. Ebyen oke. Ya. Chedou! Cheri. Sa w bay la? M t ap ranje kèk bagay la. Ou anfòm? M anfòm. Ok. Ou pa bezwen, ou pa bay djòb? Ah non, m fini, ou pa bezwen enkyete w. Ok, pa gen pwoblèm. M pa t ap fè twò gran choz. Sa gen pou manje pa gen anyen? Poko gen anyen non, m poko fè anyen. M pral chanje m epi aprè sa talè m degaje m fè yon bagay. Ou mèt al repoze w, m ap vin jwenn ou. Pa gen pwoblèm. Dakò bebe. Ou konnen m kontan anpil kounya paske m la ansanm avè w. Ou konn sa k fè m pa kontan? Sa k fè w pa kontan an? Ban m di w sa k fè m pa kontan. Di m non. M pral di w. M anvi pase etènite m bò kote w. Vrèman. Men sa k fè m pa kontan, se paske nan lavi pa gen moun ki pafè. Mwen pa pafè. Men mwen espere dèfwa sa ka rive, defo ke te genyen an, m konble l. Men sa te konble a sa ka rive kounya se yon vid li ye lakay mwen. Ou pa bezwen enkyete w, ou pa menm bezwen nan. Se pou sa sèlman m pè. Se sèlman pou sa m pè. Ou pa bezwen pè anyen, ok. Ou m sèl avantaj lakay mwen ankò. M kwè nan dyalòg. Ok. Tandis ke sa gen nou ka diskite antre nou. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Ou bèl wi. Mèsi. Konsa, mèsi. Mèsi. Jis la. Ah, cheri, mwen sa vle. Bay youn nan, bay youn nan. Aki? E jodi a, nou pral manje deyò. Vrèman? Ebyen ok, pa gen pwoblèm. E bon m fini. Talè, finalman, di m non. Kisa ankò, cheri? Non, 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 pèsòn pa bezwen enkyete w. Pale mwen. Lè w rive lakay ou, lè w te rive lakay ou yè, bon, kòm lè w te vini, ou te vrèman, m pa t vle fè w pale paske ou te yon ti kras vrèman nève, epi ou te fatige tou, paske Ale tounen, m te desann, m pa t ko pale. Mwen di a ban m di mwen kòman sa te pase. Se jan m di w lan, m rive m jwenn malèt mwen deyò a, pòt li fèmen, men m pa wè l, a vrè di, m frape, m pa tande l reponn. Ou pa jwenn mesaj li, ou pa jwenn anyen? Non, m pa jwenn anyen, li pa di m anyen, bon. Osi, ok, osi o final ou ta wè l ta di w bon, fò w tounen nan kay la? Bon, n ap gentan pale de sa, n ap aranje sa tou, men pa enkyete w tou si toutfwa, ou konnen l te gentan wè m la avan deja, si toutfwa yon lè l ta, li ta vin devan pòt kay ou, l ta vin frape pòt ou. Men sa m bezwen fè. Sa w bezwen fè? M pa bezwen ba w fin ba w kle kè m aprè pou. Ah ou pa bezwen enkyete w ok, n ap jere sa. Menm jan n te jere sa deja n ap jere sa. Non kounya la se yon lòt jere, yon lòt jesyon. Bebe, pa enkyete w ok. Depi m di w pa enkyete w. Ou talè. Se pa m pa wè moun yo, genlè mesye Carlo pa menm la. Bonswa. Bonswa. Ey, bonswa. Kiyès ki deyò a? Ah, moun ki deyò a. Moun ki deyò a. Sa moun ki. Kiyès ki Chedou a? Chedou. Kòm m konnen w ap nan kay la poukont ou, m pa renmen lè w ret poukont ou. Ah bon? Chedou ap la, m pa di l sèvant, l ap la nan kay la avè w pou sèvi w konpany. Sa resi pi rèd. Sèvant. M pa di. W ap chache yon sèvant men ou oblije chache yon limena, yon gran kreyè konsa, vin depoze la pou sèvant. Kontwole w manzè. Kòman sa? Kontwole, andan ti tèt kay mwen an, andan ti bout jouk pa m nan, men w prale cheri. Oh, ou. Ou prale. Men talè, son. Fi a gen 2 grenn zanno nan chak zòrèy, ba nan pye l prèske rive nan je l. Men non. Cheri. Kounya la ou pa bezwen l kite nèg li lakay li, li vin pran pòz sèvant la tankou la mwen menm sa va. M ri pou ou ma chérie. Bon ou menm ou te kite lakay ou tal jwenn nèg. E. M ri pou ou, m tèlman ri pou ou m kriye pou ou. E sak fè ou vin la? Ou vin pre nèg la? Enben sou fè m wap pase. Oh sa ki la medam? Mache talè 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 talè. Non se vye fanm ou an, li pa gen respè pou moun. Li vin la li pa konn kiyès mwen ye li jis ap Ap rablabla ap pale. Ok. Ou sipoze gen respè pou moun. Ok, ok. Ou wè m ka sanble a sèvant. Talè, banm pale. Èske ou pa anvi wè sipriz m gen pou ou a? Enben se, e ou gentan ban m yon premye, ban m dezyèm. Ok, banm, ok, banm dezyèm sipriz la. Dezyèm sipriz la. Aksyonè. Menm avan w vin la, pandan w ap vin la, w ap vin wè m nan? E, gade. Gade. L ap, l ap manje mouda w. Enben tout sa w pa konn fè l ap fè yo pou ou. E pa w pran sèvant ou vin met chita la tou. Enben, ou konn sa w fè mwen? Men wi. A di se nèg sa ou te fè, ou te fè kòman? Prank, konsa ou te di bagay la? M pa. Ou wè nan je w, ou ka toujou jistifye pou wè si se li menm. Se avè l ou te fè prank la? E non sèlman tou, 4, 4 men, ou wè sa? Ou panse m pa t ap gen foto sa wi. Pandan w ap vin la, pandan, wè menm rad ki sou a ou pa menm chanje rad la menm, wè. Menm rad ki sou a ou pa menm chanje rad la menm. Wè, nan, wè, n abiye, ton sou ton, menm koulè, koulè nèg, koulè fanm. Bagay ou pa abitye fè. E, apa sa tou ban m di w, kat memwa, m jwenn li. Sa m gen sou kat memwa? Sa w te gen sou yo. Men ok, ann fè ti bagay ki trè senp. Nou pa bezwen pale anpil. Chedou, se li ki ranplase w. M pa gen pwoblèm pou m sòti non. Ou panse m gen pwoblèm pou m sòti? W ap sòti a de po bouda w, mwen m ap sòti ak tout sa k gen yo bò a. Ou wè ou ak a krenn w la e nan lari n ap dòmi. E se sa w panse? Ey, talè, talè, talè. Ban m di w yon bagay. Ok, ok, ok. Ou mèt sot atè, tande, kle machin nan pou. Bon, wè. Ou pa konn po piman ak grenn piman sa k pi boule. Mwen, bon, mwen m pa sòti. Depi devan m tou bay kle a. Pou nan bay machin. Ou mande yon taksi, w ale oubyen ale lakay ou ale. Gade, wè mizè cheve m gen pou m manje isi. Au revoir. Sa manzè fè m la? Non, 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 non. M pa pral pyès kote non, talè. Non, kote w pral la, kote w pral la. Ak rena bouda kòde. Pa janm met zago w la ankò tande. Ah, pa jwe non. M pa jwe. Non, pa fè sa. M pa jwe, cheri, m pa jwe. Wè. Se ak machin sa, wi, li t ap vire avèk nèg li. Kounye a, a pye l ap mache. L ap vire sou de zago l kounye a. A pye l ap mache kounye a. L ap vire sou de zago l kounye a.